Li di w m bouzen, ou m ap twonpe l, ou tire kou sou mwen. M bouke pou yo, m bouke mande w pou ban m yon moun nan vi m k ap konprann mwen. Ou mèt tou ret la wi, tou ret anndan wi, kote w te ye a, tou ret anndan, jan w ap ranje rad ou a, tou rete konsa. Ey, mesye! Talè, silvouplè. Monte non. M ka monte? Wi, monte non. Ki bò pou m pase? Pase la. Bonswa mesye, kòman w ye? Silvouplè, yon pipi m gen k ap tonbe sou mwen la. Silvouplè, w ka ban m yon kote? Mèsi. Sa va madan Josiane, mwen la? Non, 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 yè lon lòt. M sezi. Zen sa m pap ka kenbe l non fò m al di Josye sa. E pa dat m ap di Josye fanm sa s on pèlen l ye sa. Wè jodi a, m ap fè l kenbe ti pèlen an. Epi tou, pou m wè si l p ap ret avè m. Mèsi. Ou mèt tou ret la wi, tou ret anndan wi, kote w te ye a, tou ret anndan, jan w ap ranje rad ou a, tou rete konsa. Ou mèt avanse, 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 ni ou menm tou wi baz, kote w prale? M pa nan bagay la men avè w menm, tou ret anndan. Sa m gen la bebe? Sa m gen la w ap konnen sa m genyen. W ap konnen sa m genyen. Sa sot fè anndan la? Non bebe w pa serye. Non bebe w pa serye, kisa w sot fè anndan la? Gade je nou chèch nou menm. Non bebe w pa serye. Men bebe poze kesyon avan. Ki kesyon m gen pou m poze w la ankò? Bon men mwen m di nou, men nan sa w ap mande m pou m poze kesyon ankò? Ebyen men nan kisa, nan kisa, nan kisa pou jwenn menm nan? W ap sòti deyò, a rad ou ranje, ba, sa w sot fè anndan la? Epi ke a kiyès ankò? Patnè m. Non, non, ey, m pa aksepte jan bebe m bon sou mwen non. Ou pa, ah, kay zye yo chèch wi, zye yo chèch. Non. Bebe kalme w, bebe ann ale, ann ale. Bebe kalme w, ann ale. Ou pa ka ret vini. Ok, ok, kòm e lakay ou m te vini pa gen pwoblèm. Bebe ann nan lakay. Ey, pa pale avè m, ok? Bebe. Pa pale avè m, ok? Pa rele m nan telefòn, pa ekri m, ok? Apati jodi a mwen avè w fini, ok? Ou menm, m ap jwenn avè w. Kounya sa w fè demwazèl? Non, sa va. Mèsi. Ebyen ok. Eskize m wi pou sa k pase a. Non, sa va. Oh, konsa misye aji ak madanm ni? Fuck. Shit, shit, shit. Bon, Bondye, m konnen w ap padone m. Men m bouke priye w papa. Jan Wildji Detay di lan. M bouke priye w, m bouke mande w pou ban m yon moun nan vi m k ap konprann mwen. M bouke mande w pou ban m yon moun ke se dyalòg k ap fè relasyon sa. Ke se dyalòg k ap fè nou mache ansanm avèk relasyon sa. Men se pa sa k ap soti nan bouch moun deyò. Se pa sa k ap soti nan bouch moun anndan lakay li. Men se pito sa k ap soti nan kè nou, sa k ap fè nou konprann len ake lòt. Ou imajine w, chak relasyon m gen, s on zanmi ki kraze y. Chak relasyon m gen, s on fanmi ki kraze y. M bouke, papa. M ap mande ake ki kè, ake ki kè pou yon moun gen fòs pou l kraze yon relasyon depi 3, depi 4, depi 5 an, depi 10 an, ak sèlman yon ti pawòl. 100 pou otan w kraze l la e pa jwenn w ap jwenn moun nan. M pa gen pwoblèm non si s on lòt nèg ki ta pran fanm nan. Men sa k fè m mal la se paske lè moun nan ap di wi w te fè bagay la epi kanpe nan figi w li di wi w te fè l. Imajine w m te fin bati fwaye m ansanm avèk madanm mwen sa gen plis ke 5 an. Nou gen yon bèl grenn pitit gason. Epi pou se konsa yon zanmi chwazi l kraze l. Epi w al, konnen w ta tande w ale kay yon, w ale kay yon ougan, ou fè kèk bagay dèyè l, swa w fè l fou, oubyen w fè l mache ap mande, oubyen w elimine l sou tè, y a pral di w pa, y a pral di w mechan. Y a pral di w se te yon bon timoun nan zòn nan, nan katye a ki pa t konn rantre bouch li nan zafè a moun, 100 yo pa konnen kisa l fè. Antouka papa. M pa premye nèg. M pa premye moun k ap mande w sa. M pa premye moun k ap di w ke m bezwen yon bon bagay. Relasyon m bouke kraze nan sans sa. Men mwen menm Evens, kounye a m ap poze sanm pou m chwazi yon moun. Yon moun k ap konnen ke relasyon, k ap konnen ke lanmou fèt ak dyalòg, men li pa fèt ak zanmitay, li pa fèt ak fanmi. Ki p ap kite fanmi ay rantre bouch sou maray. Oubyen sou madanm ay nan nenpòt fason. Antouka papa, malgre m di m bouke pou yo, m ap kontinye pou yo pou voye yon moun pou mwen papa. E m p ap janm bouke pou yo. Mwen Evens, m konnen m ap jwenn relasyon ke m bezwen an. M konn sa papa. M konnen w ap ede m Senyè. Wi m konn sa. Bro, sa k gen la? M kontan wi paske e sa m t ap tann pou te debloke. Kòm mwen t ap gade nan kamera lakay la m t ap chèche, m jwenn videyo, m jwenn yon videyo, m voye videyo a pou ou pa WhatsApp. Wa al gade videyo a epi apre sa wa tcheke jere sa avèk madanm ou. Petèt se jan m di w la, m pa panse Josué t ap fè m yon bagay konsa. Ou imajine w, Josué pa menm poze m kesyon, li pa menm mande m sa m t ap fè la, li pa menm konn sa k te pase a. Premyèman, li tire kou sou mwen, dezyèmman, li mande m kite l. Kòman sa? Sa k pase? Sa nou te genyen? Se jan m di w lan, li annik vin jwenn mwen bò patnè an, li pa konnen si se pipi m t al pipi oumenm m ta pral anlè a, m ta pral achte yon bagay, yon sèl pipi k pran m. Pipi a kenbe m pa vle ret nan lari an pou m pipi, m wè patnè a. M moute vin jwenn li koz m konn wè l ap pale avè l, oh oh. Misye annik parèt la, m pa konn si se ta vin lakay li, li tou vin jwenn m ap sòti anndan, li di oh m bouzen, oh m ap twonpe l, li tire kou sou mwen, ou konprann? Tire kou sou mwen, mande m kite. Bagay ki plis fè m mal la, se pa kite l kite m nan. Se kou l tire sou mwen an. Ou imajine w? Humm. Ebyen sista sa m ka di w kite l. Si l te pou ou, li t ap ret avè w, se paske l pa pou ou. Kite l. So, menm si misye ta vin retounen vin nan pale ansanm avè m, li vrèman difisil pou m tounen nan relasyon avè l. Ou ka eseye konprann li, se paske li jwenn w ap soti ka yon lòt nèg, li ka panse se yon bagay, ka gen nèg ki pa t ap panse sa. Cheri, omwen l ta poze m kesyon. Se pa yè non m ansanm avèk li. Ou konprann? Se pa yè m avè l. Se yon moun ki konnen m trè byen. Bagay sa dekonsantre m, li fè m pa Manke konfyans, se sa wi. E pa sa, misye toksik, misye pa bon. Kiyès? Kòman pa di? Sa l vin fè la? Mèt antre. Li ka vin mande w padon. Bonswa medam. Anfòm? Bonswa. Kote m vini? Mwen sa m pa rete non. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm. N ap pale. Dakò. Ka chita? Wi. M dezole, dezole pou sa k pase. Dezole pou kisa? Ebyen, m pa t konnen si se te. Kisa? Èske w fè yon bagay? Ya m fè, paske m pa t konnen si se te konsa. Ki, ban m di w sa k pase, ou konnen jan m. Pa apwoche m. Men m oblije apwoche w. Pa apwoche m. Ban m di w. Èske w rann kont de sa w te fè a? Ebyen nan moman m te an kòlè an, m te oblije fè sa. Ou te an kòlè avèk yon fanm ou gen tout tan sa ansanm avè l? Se kòmsi se yon moun ou te kwaze yè. M konprann, men w pap konprann m vin jwenn w ap sòti anndan kay, kay zanmi m avèk w ap ranje rad ou. Imajine w ta Sa vle di ou te tèlman enpwisan ou pa t ka poze m kesyon, mande m sa m te sot fè, mande m sa k pase w, ou te wè li lesansyèl pou te vide kalòt nan figi m. M te an kòlè bebe, m dezole. Ale. Kòman sa bebe w ap di m ale a? Pou tan ke nou gen ansanm bebe, konsa w panse nou ta tou rete pou lanmou nou ta tou fini konsa bebe? Lè w di m ale a, kisa m pral fè mwen menm san ou? Ban m di w yon bagay, kisa w panse de fanm pou jis ap lave men w nan figi yon fi epi w twouve l lojik pou w vin mande padon? Men pa sè m. Ban m di w yon bagay, li pa nòmal kòmsi gen majorite de fanm m wè k ap pase bagay sa, mwen menm m p ap fè l. Fin a yon nèg paske yo gen dizan, paske yo gen kenzan a nèg lan, nèg lan te mèt ap maltrete yo, nèg la te mèt pa ba yo kòb pou yo manje, yo ap ret avè l pou bon repitasyon de fanm, m pa konnen. Yo ap jere bon repitasyon. Pou yo ka di yo bon fanm, pou yo ka di yo konn jere fwaye, menm si nèg la ap maltrete yo, y ap ret la. Ebyen mwen menm non. Ou fè l yon premye fwa, m pap pran l yon dezyèm fwa nan men w. Cheri, pa touche m, oke? Pa touche m, Josué. Josué, ou te gentan di nou kite, se kite. Oke? Ale lakay ou, silvouplè. Kisa w vle, bebe? Josué, deyò. Kite m ale vre? Josué, deyò! Sa vle tèlman bagay yo te fasil.